Mwen m vle prezante avèk Davidson. Non pa m se Ricardo. Ricardo. Non pa m se Jean Paul. Qual é seu nome? Non pa m se Ti Frè, nou nan kay Preslen Joseph, kote nou vin fè yon konkou, men a moun nou vin fè konkou a la, li pa vle rete pou nou asiste modèl konkou sa. Se Davidson Kisma, nou bezwen prezans ou. Vini. Pral gen bagay nan kay la, pral gen bagay nan kay la. Moun ki gen fo dan yo, retire l. Mesye, jwèt pou nou, jwèt pou nou. Mezanmi, Davidson gen plizyè tan y ap achte bagay pou moun chòv. Li poko janm fin jwenn sa k bon pou chòv li. Davidson, nou bezwen prezans ou. Davidson, y ap rele w, y ap rele w. Fò Davidson parèt, fò Davidson parèt. Pa gen wont sa non. Kou cho, cho pap ka kòmanse la san Davidson. On nèg rele vin fè cho lakay li, ka vin fè cho a. Bon misye pa vle vini, jan nap fè mesye? Èske nap toujou kontinye cho a? Si Ti Kout te la, l tap bèl anpil. Bon Ti Kout nan wout ap vini, e nou mèt kòmanse cho a. Èske nou gentan bay misye bri? Mezanmi. M gentan bay misye bri. Misye nan wout ap vini. Fò David, mwen san Davidson, m genlè map kite cho a. Paske Davidson poko, bon, mwen pwoblèm, pwoblèm. Davidson antre nan douch la talè a, bon. Sa pou mande sote, e pa vle sote. Yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame, yon lame mesye. Nou mèt lage, nou mèt lage. Davidson vin non, pwoblèm pou Davidson, Davidson gen pwoblèm fanm. Li antre nan douch la talè a, se pa rele yo rele. Aprè epi finalman. Pral gen zen nan kay lan. Davidson vini Davidson kote nou kay Presley Joseph. Pataje, pataje, pataje. Bon anpil pataje. Nou te di kèl avè nou kap pouse nou son. Kòman yo di mesye live, live oubyen laj? M pa konnen non. M pa konnen. Pataje live, pataje live. Jean Paul, genlè wap pran gaz wi papa, lage sou nèg yo papa. M poko wè Davidson non mwen. Davidson pa nan. Davidson! David pa sou sanl non mesye. Mezanmi Ricardo kanpe an silans. Mwen pa konn ki kout dè men nan men li non. Ricardo lage lage. Lè kòk la bay nan gagè. Kite m di w lè kòk la bay nan gagè fòk ou wè. M ap enspire toujou, m ap chèche enspirasyon. Enspirasyon pi ba. Pou pote pou Davidson Tisma. Davidson sa yo wont sa. Nou wè atis yo bèl anpil anpil. Gen bèl bagay nan pye nèg yo. Davidson. Orijinal orijinal. Si Ti Kout te la li tap fèm plezi anpil. Ti Kout ap vini mesye ti Kout ap vini. M gon tchèk m bezwen lage la fòm tann Ti Kout. Ti frè nèg lakay pa fèm wont non m konte sou ou papa. Avèk ti frè kòm franse ap di nou se yon bèl gason. Lè te pale Davidson ki ta grate konkou a la. Ebyen jan nap fè sou li jan nap fè mesye nap lage sou li. Non Davidson fon bagay talè yon bagay m pata janm konprann Davidson antre nan douch la sa ponyèt yal bay. Sa ponyèt? A ponyèt yal bay. Non ki sòt la ponyèt lan mesye fò nou di bagay la paske gen anpil gen anpil moun ki pa konnen. Bon mwen sa ka pral nan konnen gen anpil nèg ki Brezil nèg sa yo pa gen fanm. Bon m pran nan baw egzanp Jan ou gen mwen m pa gen. Ricardo pa genyen. Bon men direktè èske ou genyen tou? Bon mwen menm e konnen e pè m ye isi papa. Non bon sa e pè kisa ou sakristan w ye menm. Bon m pa konn si se pè savann oubyen youn ladan yo papa. Bon se w pè kap viv nan peche. Ay toutan m viv nan peche. Direktè a poko janm wap sove pou èske. Mesye pa vin fè yo mare m non mesye. Ricardo Ricardo moun yo ap tann ou papa. Sa w panse de lapwèt la Ricardo? Monchè, m pa manti, m gen lontan m pa janm fè bagay sa. Bon, èske w fè eksperyans sa deja? Monchè, m fè plis ki eksperyans. Ebyen, ou son pwofesè nan bagay yo? Monchè, m pa fin di pwofesè non, men kanmenm, m gon ti grad. E sa w panse de Granj ki pa janm ki ka kite l? Monchè, Granj lan li menm genlè, Granj lan li menm genlè son lwa ou ye. Bon, lè n ap di Granj konsa, ou konnen sa se non travay li ye, bon, m pa konnen. Èske nou ka bay moun yo ki non non misye pou yo kapab plis Jean Deveson. An jwèt konsa m gon bagay m bezwen di mesye. Fòk tout bagay jistifye la. Davidson fè konnen e 25 an l pral genyen. 25 an! David! David! Edikeldo di misye son nèg ki nan 35 an. Bon, m panse ke gen anpil moun k ap rekonèt misye, Davidson. Bagay sa fò n jistifye, m bezwen pyès Davidson. Moun yo pral reponn anba anba live la. Ah wi, pandan Davidson ap vin Brezil la, yo fè pyès pou li, ou konprann? Bon, sa w di a yo pa de verite. Pa bliye bagay a ponyèt la poko fini non. Oh, ti frè, ti frè gen yon bon. Bagay laponyèt sa, se bagay pwoblèm pou tout jèn gason nan Brezil. Men malerezman. Bezwen jistifikasyon la, fòk moun al dèyè pyès Davidson ban mwen. Bon bagay la, fò bagay la. Sa pi rèd, cho a pi rèd, cho a pi rèd. Davidson, al dèyè pyès pou mwen. Ki 25 an genyen an si on te di si an apre w gen 3 zan yo fè ak de nesans ou, alò m pa konnen nou bezwen prezans pyès ou. Ale. Alò m pa konn si se papye tè ou. Davidson, kanmenm, kanmenm, w ap parèt, w ap parèt kanmenm. Vini, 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 vini. 3 zan. Davidson, bon. Mezanmi, pou vin kay yon moun, moun nan envite w pou vin fè yon show avè l. E poutan, e moun sa k ap kouri kite nou nan show a. Davidson, nou bezwen prezans ou, ay dè pyès ou pou nou wè, pou nou wè pyès ou. Ay, Ricardo bezwen wè. Wi, men fò tout bagay jistifye. Ay, fò mwen laj granmoun nan. Mezanmi, nou gon. Davidson bloke show a, ti mesye. Davidson bloke show a. Bloke a, wi, nou gon lòt konpatriyòt, se Ti Kout nou bliye, monchè. Ti Kout ap vini, mesye. Men Davidson, nou konnen nan ki pwen misye ye, nan ki limit li ye la. Nan ki limit, nan ki sans? Nan kòmsi nan ki kote misye ye nan moman sa la? Èske misye gentan deplase oubyen prèske? Davidson? Non. Ti Kout. Bon, nou eseye bay misye yon bri, non. Eseye bay. Ti Kout se yon nèg ki tèlman bon. Lage son, lage son an. Misye ka nan kèk fanm tou, mesye. Fò nou konn sa tou. Mezanmi, pa bliye, m di nou konsa, istwa bata ponyèt la poko fini. Oh, sa va? Non. Ti frè, èske se e pwofesè ou ye? Pale avèk moun yo. Se pa pwofesè, sa yon pwoblèm pou tout jèn ayisyen ki nan Brezil. Ki pa gen fanm. Ki pa gen fanm. Paske mezi m antre la, m te jwenn Davidson ap benyen, lè m ay frape pòt la, antan m ouvè pòt la, lè m gade se pwoblèm sa mwen ye. Se pwoblèm bat a ponyèt k ap toumante Davidson. Men n ap mande Davidson ki vin. Davidson ap reflechi pou nou ti mesye. Davidson ap reflechi. Davidson vin reprezante kòman. Sa Ti Kout di nou ti mesye, sa Ti Kout di nou. Misye angaje nan fanm. Nou wè sa, Ti Kout nan gwo vant yo. Bon, ou di yon bagay la, ou di gwo vant, fò ti pale, fò ti pale. Se yon pwoblèm anpil Ayisyen ap afwonte nan Brezil lan. Paske nèg yo depi yo vini, yo oblije lage yo nan ti granmoun. Nan ti granmoun, sa vle a, brezilyèn ki. Brezilyèn kòmsi doub, doub, tout doub fin mouri nan men yo, kòmsi lage ti rès la nan men yo. Menm jan kòmsi ou wè Ayiti, depi moun nan fin fè tout sa l genyen, tout bagay li fin fini, ou wè lage l nan chalò. Mezanmi! Lage rès la bay chalò. Pa bliye nou gen anpil jèn mesye tou ki nan kafou tchòt Fonparizyen k ap gade nou. Nou gen Davidson. Davidson. Non, nou gen Davidson Tisma, paske sa m konnen. Davidson Tisma, Davidson Tisma k ap gade nou. Ti frè konfime pou nou. Daprè bagay m ap aprann la, Davidson fè konnen lè l te Ayiti, gwo chofè l te ye. Wi. Gwo chofè. Dènyèman, m wè Davidson. Bon, m ap moutre videyo Davidson k ap dirije. Trè byen, trè byen. Davidson, Davidson konn kondi? Yo pran Davidson, mete Davidson nan. Eh, mesye, lè nou di nèg la konn kondi, èske se bourèt ki bagay sa yo? Sa yo di kahin. Monchè, Davidson genlè chofè adwat li ye. Li t ap touche. Pataje, pataje pou plis moun wè. Sa se Davidson k ap dirije. Bon, bat yon bravo pou dirèktè a, bat yon bravo, bat yon bravo. Misye pare, pral gen zen nan kay lan. Gustavo Lima. Ela tá aqui. Mezanmi, genyen 2 nèg chòv. M bezwen yon moun fè premye kòmantè an. 2 nèg chòv la. Ann kòmante. M bezwen yon moun ki pou di kiyès ki plis chòv la. Silans, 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 fò piblik la tande la. Bon, gen anpil moun k ap pale la, bon, non an pa sede, gen anpil moun ki pa konn non Davidson nan. M fèk vin la, bon, gen Ricardo nan kay la la, gen Jean Paul, gen polis la, gen Alexandre ki nan kay la la, bon, m felisite yo anpil sa. Davidson, mwen. Silans, baz. Davidson, e nèg yo rele w. Gwo big Nèg yo rele w anpil, men w pa t vle vini. Èske reflechi w t ap reflechi pou nèg yo? Non, bon, m pa t konn non Davidson nan. Misye gentan bliye non l, ti mesye, misye friz. Plis moun sou Facebook yo, plis moun sou Facebook yo, plis moun Dave, Dave. Sou di Dave y ap tande. Yo pa konn non. Pa bliye, pa bliye si Maestro ak de nesans wi. Davidson Tisma m ap jwenn. Nou stone, nou stone. Nou stone ap swiv live la mesye. Nan ki ane? Big up pou ou Primo. Ane A. Ane A. Men Davidson, yon kesyon m ap poze w. M wè plis ane k ap vini, m wè w ap pi chòv. Sa k gen la? Bon, m konnen chòv la, depi w pral chòv e grandè pou pral grandè. Konsa l ye la. Men si m ta mande fanatik. Pral grandè, men gon konparezon ki t ap fèt. Ebyen sa m ap toujou. Te poze yon kesyon Davidson. Bon koute, gon konparezon ki t ap fèt. Mesye, mesye, ann fè bagay la plis senp. Nou youn pale, aprè sa lòt ap pale. Madan ti frè, m ap salye tout ki Ayiti la k ap tande, k ap gade show a la. Madan ti frè te rele m an dirèk prezans ti frè. Madanm ti frè di a, ou pa bezwen pè. Bon m konnen nèg mwen cho. M pa bezwen bon m salye w big up pou pou sa. Si w gon madanm ki konnen w cho, malgre sa li di, ay fanm pa pran sa. Ay konnen w cho. Bon, yon kesyon gen pou ou. Bon kesyon pou Davidson. Youn pale apre lòt. Kòm m tande nou t ap site non, m kite nou sa. Poukisa w di lè w pral cho e gran nèg ou kòmanse gran nèg? Poukisa tout remèd ou jwenn sou Facebook ki di ki ka pouse cheve w achte, ou pa renmen gran nèg? Bon, gran nèg la m renmen. Pral gen zen! Pral gen zen! Men mwen! Ou konnen gran nèg la gen kòb, li achte sa l vle, sa l merite pou l achte, wè sa m di w la? Non men ou konnen ou konnen poukisa ou vin nan show a la oblije desann cheve w pou yo pa wè chòv Men, ban m di w yon bagay, si w ta mete mwen avè w, nou pa menm gade, si m ta pran tout fanatik k ap gade nou la, si yo ta di, Gad gad fwote nou. Si w ta gad tèt ou, fwote nou klere pi mal Ah men fanatik yo. Fanatik yo ap gade. Fanatik yo. Men bon bon ti mizik la, bon ti mizik. M santi fanatik yo, fanatik yo. Bon ti mizik nèg sa yo, kiyès ki pi cho? Bon ti mizik. Mèt chita, mèt chita, Davidson, mèt chita, mèt chita. Ant de nèg sa yo, kiyès ki pi cho? Kiyès, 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 kiyès? Gade de devan tèt yo. Kiyès? Nou fè ti tèt nou konsa. Desann li. Bon, bon, nou mèt desann je, bon, nou fini. Ann pale de yon lòt sijè. Bon, Davidson, banm di w yon bagay. Ou pa pase nou manje tèt ou klere konsa. Ou konnen nèg gen kòb, monchè, yo pa konn sa Ah, bon, w ap kenbe, w ap kenbe kay ze sa ou gen kòb. Non, monchè. Ayisyen pou Ayisyen. Ayisyen ap ranmase pa kay nou konsa, li gen kòb. Bon, m tande yo t ap pale de bagay. Pa lage pa la konsa. Bon, lage. Pale kòb epi poutan sa. M tande yo t ap pale de Ah, nou kraze show a, mesye. Nou pa kraze, mesye. Bon ti bon, bon ti bon, nou pa, nou kraze show a. Lage son an. Lage ti mizik. Lage ti mizik, mesye. Ou bwè twòp wi, men. Non, Ah, monchè, gen yon kleren k ap pale avè m la. Nou bwè men pa sou, nou bwè pa sou, silteplè. Ou bwè twòp ti frè, monchè. Se pa fanm li ye non, li chita dwat, e mwen k ap gade w bay. Ki pa wè madanm isit la? Oh, isi a gen nenpòt 3 zan. Gade chak nèg a madanm yo. Tout sa yo gen, tout sa yo ladan. Chak nèg a madanm yo. E pa kòb ou pa fè. Fè kòb tou. Chak nèg a madanm yo la? Yeah. Non. Ti nèg pa gen madanm pa m nan, m pa envite l vin la, men konnen. E la ou rete. David piga w nan cho, piga w nan cho, piga w nan cho. Wè mete moun Ayiti nan pwoblèm. Non, di pa met moun Ayiti nan pwoblèm. Atansyon ba. Tande nèg, nèg yo pa gen fanm isit, y ap di yo gen fanm isit. E ki de, e lò yo ka fè bon prezans kò la? Non, m pa bezwen fè lò, mwen madanm mwen ja va Ayiti. On sèl moun la ki vin a on piti. M pa kwè li pa bon menm. Koute, èske ou met madanm ou alèz? Èske ou met madanm ou vrèman alèz? E pou kont w viv nan? Wi, pou kont mwen, m ap viv lakay la. An reyalite, li kwè pa gen kat nan Brezil. Li kwè, bon ti mari w kite madanm ou Ayiti. Ann chita la, show a pral bèl la. E lè sa, lè Brezil te miyò a. Sa se tout la sa yo ye. Prezidan Lula, sou prezidan Lula. Ebyen, si Bagay yo te bon nan Brezil, si prezidan Lula, si li ta la, lè konsa fò m ta kite. Kounye a men nou yon lòt prezidan ki vrèman met Brezil. Non, paske bagay la sa se kripya. Sa w fè, sa w fè nan Brezil ti frè. Ou konn sa k fè w di kripya ye? Pase nan lè w vini ou genlè poko pran responsabilite. Non, non, kèlkeswa responsabilite a. Bon, pou kont ou, e menm ki tèt ou. Mwen m pa peyi nou la, kot moun mwen twouve. Ou menm pa gen madanm mwen menm. Ou pa gen madanm, men pa bliye, m ka m antre youn nan frè m yo, ou menm kan. Ah, fò la di manti li frè. Ah, ou mèt di manti. Fò la di manti. Fò la chofè l te ye, se fò li t mete l isi a papa. Fò la di sa. Èske li fò tande sa? Nou pa bezwen tande sa. Ah, w ap bay manti monchè. Sispann nan fanm baz. Ou pa fè madanm ou kriye Ayiti baz. Men pa bliye. Pa fè madanm ou kriye baz. Pa bliye baz. E plim sa yo. Mwen gen 5 an Brezil. E 3 mwa mwen resi pran katon. Ou pran kòb w ap met nan chache, ap mare. Si k ap pase nan kay la. Pa gen pwoblèm. Se pwoblèm sa wè. Se pwoblèm sa wè nou fè kopiyòl. Nou fè kopiyòl. Ou pa di mèsi, ou pa eseye di mèsi. Bon, nou di bravo pou sa baz. Ah, te talè, mwen te fè katon pou misye. Bon, mwen fè pou li vin la wi. Men kote li pase fè katon. Ou konn sa ki bèl, ou konn sa ki bèl la. Lè ti frè resi fè katon an. Ti frè mete yon kòb, yo kòb la pou mete sou katon an. Misye di wouy, menm pa wè kòb la. Sa k pase? Vini wi, vini wi dirèk la, pa prezante katon an. Mesye pa rele m, bagay pou kont mwen. Li di woy kot kòb la, kot kòb la. Fò nou kite temwen nan bagay la. Èske se vre? Nou rele m kòm temwen, kisa nou rele ti mesye? Non, men mwen son moun nèg nan dosye. Mwen bezwen mande èske se vre sa misye di? Son moun nèg nan dosye. De kisa la? Imajine w. Y ap pale de katon an, ke kòb la tonbe sou li, m poko wè, m pa, m etone de sa. Èske se vre? Bon, m pa kwè sa non. M pa di mwen pa. Bon, ou wè. Ti frè poko ka jwenn kòb la tonbe sou katon. Ou konn sa, ou konn sa ti frè fè? Ti frè bay tèt li pwoblèm. Fè cho a byen M di ti frè poze w, poze w, ou pa bezwen pè. Men e sa fè, ki rezon k fè ti frè kouri al pran katon? Bon, rezon an ki fè. Èske se paske yo voye l al travay la, lè yo pral ba li a, li p ap. Non, enben, li p ap gen plas pou mare tout. Pwoblèm ki rive la, ou konnen, ou konnen isi. Pa bliye non, nou pa tande pawòl nou yo, yo pran pawòl reponn. Wi, m ap reponn. Kòmanse fò reponn kesyon. Bon, se pou kòb la. Bon, ti anba grenn ou pa. Koute, koute, se pou kòb la, ti frè gon bèl kòb nan men l la, kòb la byen plen. Ti frè la, lòt se pa la k ap kouche lakay la, w ay dèyè. Non, monchè, ou gen lajan, m p ap kal. Ou gen lajan kounye a. Men, ti frè wè kòb la, waw, ou fè krim wi baz. Fò w kite fanm sa w sot fè Ayiti fè krim baz. Ou wè fanm nan ap tande la. Misye te di l pa gen kòb pou l antre kounya. Wi, e pwoblèm nan sa, l ap bay fanm nan manti Ayiti. Kounya misye gen kòb kounya. Misye ap bay fanm nan manti. Gen de bagay li toujou ap met pwomès bay fanm nan, bèl pwomès, anyen pa mache. Nou gen kòb nou pa gen posiblite antre. Non, fò w gen konsyans, ou wè sa m di w la. Mezanmi yon lòt. Wè kòm n ap pale baz, sa yon bèl konsyans li ye. Ou wè ou sot di talè a. De pa gen fanm nan Brezil gen konsyans tout moun konnen pa gen fanm men le jou gon fanm ap fè kou a kanmenm. Sa vre kot fanm ou te jwenn nan nan kafe a ou te fout ay fè makak. Non monchè sa e sa e kòm e blag wap pa tout blag pa antre nan lojik sa a. Non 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 sa sa yon vye blag sa ye monchè. E pa blag e pa vye blag. Non nap fè blag nap fè blag a kont. Bon blag li ye. Nap fè blag a kont. Non pa gen pa gen non nan show a pa gen tout bagay sa non la. Non wè si se nan vi prive di nou men antre la. Mwen menm mwen ka moun gade madanm wap gade an dirèk la madanm ou online la. Li pa di sa. Li pa di sa. Sa m pa vle kraze relasyon paske yo e nèg ki marye yo m pa vle kraze relasyon. Men sa w ta di de sa. Ou konnen m gen respè pou madanm mwen. Kòman fè misye di madanm ou rele nan dirèk devan. Wi non misye prezan misye prezan de sa tout fèt la. Li pa di madanm mwen rele nan dirèk men madanm mwen rele m te la. Wi te la. E sa m di la. Madanm nan bay misye misye si tèlman pè. Gade, yon la, moun sa yo se te nan yo ye la. Yo pa di nan, kite kouri ay kache yo. La tande, ey. Mezanmi, la, avan vin nou pa kite, ki valè mawon, mawon, ki valè kawòt. Non, m pa mawon, ou konnen, ou konnen bagay yo konsa. Men, èske ou ka, èske ou ka vin, èske ou ka di m konsa, kòman nan fanm ou nan ras ti bòt la, depi ap ti tonbe? Kòman ti bòt la? Ou konnen, m ap ba w, ou konnen. Kite m poko fin pale, m poko fin pale, m pale. Misye souvan ap repete bagay la. Misye souvan ap repete bagay kòman ti bòt, kòman ti bòt la. La fanm se ras ti bòt. Lapli a mèt tonbe aswè, yo pa menm tann li jou, yo kòmanse fouye tomat. Èske. Bon, m te ka di w, bon, se ou k ap pale, m ka fè w repons nan tout sa w ap di yo. Bon, ou konnen, sa ka rive, gen ti bòt non fanmi. Gen ti bòt non fanmi, sa ka rive, mwen menm m pa t konnen. Si pa jenerasyon m pa t konnen ou te ka konnen m. Mwen m pa t konnen ou ka di m kwè nan sa w di a. Wè sa m di w la? Mesye, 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 talè, talè, mesye, talè, talè. Paske sa misye di a, yo konn di ti bòt la. Talè, talè, pran lapriyè, pran lapriyè, kite, kite kantik. Men, se yon ansyen, ansyen jenerasyon. Talè, talè, talè. Men mwen menm m pa t gentan leve jwenn li. Oo, talè, talè. Donk, se yon ansyen w ye. Talè, talè. An jwèt konsa, mesye. An jwèt konsa, mesye. Fò n ba, fò n fè yon aplodisman pou Jean Claude ki fè yon gran efò nan vi l. Ay, pa bliye a sèt epòk, Jean Claude, Jean Claude, Jean Claude gen fanm li la, lè pou Jean Claude mande fanm nan yon bagay konsa, li konn fè, o amou, o amou. Pa bliye Jean Claude li. Eh, gen moun ki manke tande pawòl la, gen moun ki manke tande, rebise, rebise, bay yon bis pou mwen. Mezanmi. Fò n ba, fò n fè yon aplodisman pou Jean Claude. Paske, oparavan, Jean Claude gon ti fanm. Pa bliye nou pa ka ale fò non paske konn se fiti. Ok, ok. Jean Paul mande padon, Jean Paul mande padon. Ok, ok. Ou pa vòlè pou Ti Paul mande fanm yon bagay, Paul fè wo amo. Wo amo. Nèg yo ap balanse. On kesyon, on kesyon poze Jean Paul, Jean Paul poko reponn non. Oh, poze kesyon, poze kesyon an. Marye? Nan ki peyi? Marye Ayiti, depi Ayiti. An jwèt konsa, misye ap fè yon bèl efò tou paske misye pral gen 2 zan isi an, li gentan pwosesis pou l antre madanm ni. Bravo pou nèg la, bravo pou nèg la mesye, bravo pou nèg la, bravo pou nèg la, bravo pou nèg la. Mwen menm, depi se mwen, tèt ou klere deja tèt se misye. Men banm di w, banm di w, banm di w talè, te pase lwil manje. Bon, m te pase, ou konnen m toujou, m te di w sa deja. M toujou di w lè nèg la pa gen kòb fò l pase pwodui manje. M te di w sa. M te di w sa deja, ti frè. Men koute, koute. 5 an, baz, ann fon ti reflechi. Kòm ou pa gen lwil lakay la, lè tout moun ap poze. Ou konnen ti frè fè m la? Wè, m di mèsi Bondye. Ti frè m ap mete m nan chwa an nèg Brezil. Sa ye la. Davidson poko pèd lakay li. Koute, koute, pa kite m pran lapawòl. Piblik ap tande. Ou mèt tande. Piblik ap tande. Ti frè m ap mete m nan chwa. Li di frè m, ou konn sa k pase? Li di, bon, a m tande w kòmanse pwosesis pou antre madanm ou kounye a bagay yo vin twò ta. Ah! Mwen di, humm! Mwen kiyès ki pou di w bagay sa? Ni kiyès? Ni pa konn anyen, ni nèg k ap travay nan patat la. Donk sa w wè la e non si yo mete w nan men w ap mache. Li di frè m wi, men ki nèg ki te espre m bagay ki te nan bagay sa. M di non monchè. Davidson Jackson, gate non cho nou ye, nèg ki nan batata pa gen non pa fè non. Pa gen non, pa gen non. M di frè m, mwen se bon sa mwen di ti pawòl la wi. M pa konn anyen non men ki nèg ki nan batata m oblije sezi. Men ki nèg ki nan batata la? M di m pran nouvèl yo wi. Apa m di konsa, li depi pa gen non pa gen fot men li pap janm ka di. Konsa m ap fè l konsa. M di pran nouvèl yo wi. Nèg ki nan batata. Èske w ka di m kilè w ap antre kò la? Lè yo. Bon, wè fanm nan prèske rive la papa. E pa ou menm m ye, e nan m ye Brezil. Tout bagay gentan regle wi papa. Ou menm e se nou pral gen Brezil wi papa. Wè wè sa m di w la wè gon gwo ti sou sa madanm. Avan madanm, koute, avan madanm ou vini fò ta fè cheve sa rive. Non monchè, madanm mwen konnen gen konsyans monchè, li gen konsyans li konn tout bagay monchè. Davidson, on kesyon. Konsyans non, on kesyon, on kesyon. Poukisa lè nou Non gade, gade, gade piblik la, piblik la ap gade w. Kòmanse gade piblik la. Poukisa lè nou vin la, tout rele w rele w, ou pa vle vin desann? Non monchè, m t ap pale a madanm mwen nan telefòn. Konn madanm mwen renmen m anpil, m t ap pale avè l nan telefòn. Non, fon ti chita la la. Ou menm menm ou pa gen tan pou mwen la baz. Ou konnen e blòf w ap blòf madanm, ou pa sou anyen. Men la son mesye marye. Mesye marye, ok, mesye marye. Ti papa mesye marye. Ou konnen depi moun yo marye, yo pa Non, mesye marye. Yo vin pa gen tan pou fi a. Ti papa mesye marye. Bon, Davidson, bon kesyon pou ou. Pwoblèm ti frè genyen. Sa fè m di m pa mesye marye, mwen nan kay nan kanaval. Jiska prezan ti frè kwè nan madanm li. Jiska prezan ti frè kwè nan madanm li. E sa l konnen an wi, y ap pale li pa konn sa l di a. Non, mwen pa pale bagay nan zen, pa Bon kesyon pou Davidson. Bon kesyon pou Davidson. Ou wè lè nèg yo ap fè cho. Nou ap fè cho. Non, e ou t envite m wi, m pa la non, e ou t envite w rele Davidson, nou pa rele. Lakay mwen. M te lwen la baz, m tap pale, m te lwen baz. Bon ras ti bòt yo dòmi nan bò yo, pè moun. Anvan w vin la, pa de, pandan pa de trennen, e kòd yo met nan pye w pou vin la. Non monchè, chak jou. Non, on kesyon, on kesyon, on kesyon. Ok, jan pou mèt vini, m ap rive sou ou kounye a. Poukisa ou renmen bat laponyèt konsa? Bon, bon, sa ou di yon bèl koze, laponyèt son spò li ye. Wè sa m di la? Son spò li ye, men poukisa ou. Kisa w jwenn? Kisa w jwenn? Aprè sa, aprè sa m va reponn ou. M ap poze, mwen k ap poze. Kisa w jwenn nan bat laponyèt? Ebyen, daprè sa yo di, yo di li fè w gen manm, li fè w ka gen bagay. Depi se pa fanm pou w maten jou kòkòy, kòkòy. Bon, ok, m pral poze yon lòt kesyon. Non, bon, poukisa ou gen madanm Ayiti, ou oblije gen yon brezilyèn? Sa pi, sa pi di wi, vini! On kout gwòg li ye, on kout gwòg! Ebyen, anvan sa m pa wè, fon ti flache l sou madanm li. Fon ti flache. Mesye, ba yo madanm nou, mesye. Ebyen non, ebyen la mwen la, ebyen son la on blag k ap fèt. Degaje pa peche, mesye, degaje pa peche. Men mwen, Gen de moun k ap gade w. Ou konn depi w gen patizon sou Facebook, pa gen kesyon pa vin patisipe ladan l. Depi w la ou antò. Yo ka lage tout kou dèyè. Mwen pa mwen konnen solèy se m pa Non, monchè. Men, e si ta jwenn, e si ta jwenn kote n ap fè show a sa? Malgre nou wè sa, e blag misye ap fè, blag misye ap fè, e chip ki chip konsa. Ok, se sa. Kòm Davidson ok, bon, ok, Davidson. Gwo sèman la, konn filme. Lè w rive lakay ou gen anpil gwo sèman ki pral tonbe sou ou la. Fè gwo sèman. Bon, Davidson se sèl ayisyen ki nan Brezil mesye k al nan bouzen. L ap fè makèt pot pou bouzen. Oh! Sa e vre, sa e vre, sa e vre. Wi, Davidson. Davidson, ou pa ka bay manti. Oh! Èske e manti m fè la? Èske e manti? Bon, bouch ou pou ou ka di sa w vle. E pa bouch mwen. Se blag, se yon pa fè. Wè lòt ap bay nan bouzen an, nèg yo te di yo pral anvan. Ah, ok, m sonje m te fè yon makèt vre wi baz. Makèt sa te bon. Kounya w ap vin. Men, fò Makèt la te bon vre. Fò aprann patisipe nan show nèg yo ap fè. Te bon makèt wi. Te bon makèt, bon makèt li te ye wi baz. Men, ou konnen, depi Ayiti m ap fè bagay sa. Men pa bliye, ban m yon bagay. Wi, pa bliye, ban m yon bagay. Wè sa m di w la. Jou sa, Depi Ayiti m ap fè l. Kite m di w yon bagay, jou sa se pa pou al devan nèg yo t ap pran fanm nan nan men w. Hein? Mwen te poze w kesyon la. Men fanm yo ka pran, fon ti krache sou. Non, pa okipe w. Pa fè sa. Poukisa? Bon, poukisa lè m pa bon, m ap oblije kanpe la, m ap pa oblije kanpe. Bon, bon, poze w kesyon, bon, poze w kesyon. Lè m di fon ti krache pou mwen e li m te ka bezwen la, bon, nou pa vle krache. Men kontinye show a, mesye. Poukisa sa t pase la? Ann fè show a san dezòd. Ah, non, nèg yo ap fè dezòd. Nèg yo pa poze w kesyon, nèg yo ap met sekrè la. Yon kesyon, Jean, Jean, M pa nan sekrè, mwen e bonm nan m lage l san filtè. Mwen wè sa, mwen wè sa. Pase bouch ou pa gen anyen vre. Mwen e sa kote li a m tou lage, m tou lage l o fwa. Mwen renmen misye pou sa, pou sa wi poutèt li di konsa bouch li pa gen anyen. Pase jan l jwenn li an. M lage l bay moun yo jan l ye a. Jan l ye. Sa vle di pou moun yo ka konprann sa k ap fèt la. Poukisa? Ok, bon, bon, yon dènye kesyon. Pale Ricardo sou bay sa. Ban m di w yon bagay, si w sispèk direktè Frisme gen madanm nan kay la. Paske m wè tout jounen li vini, mwen m youn li la. Bon, pou Frisme, men pou mizè l ap pase. Mizè, ebyen l ap wè final. Nèg yo fè lanmou nan videyo. Mesye, mesye, mesye! Non, m te bon, m te fè. Men, e pou ti kèlbo ki pre a la bon. Sa gen moun di kèlbo. Nèg yo plage san filtè. M pa konn dosye nèg sa. Kèlbo fò bay dosye w, pase dosye nan kay la. M pa konn dosye nèg sa. Bon, m te tande di kèlbo di konsa mwen menm. Mwen depi lèm vin Brezil se moun map moute. Men jodi a m vle konnen kote Dikeldo rankontre a fanm sa yo yap moute moun pa moun se direktè Freslin ki pa non pa ri non ay. Non mwen kite ti frè pale. Fok ka dim kote ou jwenn fanm sa yo wap moute. Non, m konnen bouch ou pa bon vre non men depi lè ou di w te renmen Asèl nan baz. Ou te manke nan baz. Bon. Ebyen kite m di w yon bagay. E nèg ki pale kaka. Menm ou menm ou te ka di w renmen Asèl. Non monchè, m pa dakò Bon, poukisa sa ba w pwoblèm ou pou dèske ti frè di l renmen a sè w la? Poukisa la? Èske ti frè pa ta ka pran sè w la? Non, ti frè pa gen bagay sa. Men kounya la, si nou nan si nou nan cho a la wap pale pawòl sèw la kounya la madanm mwen menm sak pral fè la Non, non ou pa ka di w te renmen sèm nan. Ou konnen li gen Sa ou lèd ti frè, sèm nan pa li gen tout jan Misye pa respekte moun non misye ka simen vizaj mwen. An pou mwen ma fè la sa wè lèd li ye. Non, kite m gen yon kesyon. Fò gen konsyans sou lèd wi papa. Non, m ka gen konsyans sou lèd. Ou pa janm gen konsyans, wè si m lèd m ap di m lèd. Ou konnen m lèd li pa pou vann. Non, fò gen konsyans monchè. Men tout lèd mwen ye pa pwoblèm. Lèd mwen ye mwen gen pwoblèm poutèt ou di ou di m konsa m pa ka renmen a sè w la. Non, ou pa ka. Men sa k fè sa? Mwen renmen nèg ki bo gason. Men ki byen kanpe, yon nèg tankou Ricardo. Ki konn pale baz. Èske, Davidson, èske si Ricardo te koutize sè w la, èske ou t ap dakò? Bon, m pa t ap dakò, sa depan de, sa depan de sè m nan. Non. Wè ki te ka, si l renmen fason misye. Men tankou yon nèg konsa. Misye ap regle afè rasis nan kay la, mesye. Gen de bagay nou p ap ka fin pale paske. Non, monchè, pa frape. Ou pa ka jete ti frè konsa. Ti frè nèg lakay li, ou pa kab jete nèg lakay konsa. Konsyans ki sa pou lèd la? Non, si m ale gen moun k ap poze. Mesye fò nou konnen lèd la son art li ye tou mesye, fò nou fyè men. Depi se ayisyen ou sipoze lèd. Depi w, depi w, ou di yon bagay, jistifye l pou nou, depi se ayisyen ou sipoze lèd. Pou ki rezon? Paske lè w pran nèg tankou ti frè vre mesye. Se pa jenyal menm monchè. Pa bliye tout nèg k ap ranmase kòb anba yo, ou pa janm wè yo lèd yo nwa tankou mouch kabak. Ou wè yo, lè yo nan palman men gwosè tèt yo ap rann yo plezi. Depite, senatè, ann pran egzanp, nou gen mèt Renald Georges, Boniface. Bon. Non, an reyalite, depi w gen lajan, w pa lèd. Non, yon nèg tankou w lèd. Non, m toujou lèd. Ti frè, balon ap pase nan pye w. Balon ap pase nan pye w. Men se sa k bèl la. Drible, drible. Ou nan mitan 3, 3 jwè, 3 jwè. Ou ka rive yon kote. Kote gen nan Brezil la gen fanm lè w pa ka pale. Ki lè w konn sa? Wi gen kote la. Bon egzanp, Jean Paul te a fanm li la, m konn pale a fanm nan, lè yo wè m ap pale a fanm nan mwen koupe apèl la. Bon, m pa konn sa, bon, bagay sa m pa ka konn. Se ou k ap di. Si m te wè yon bagay anfas m, m te ka bay yon reyalite sou sa. Ey, sa w konnen Jean Paul ta fanm nan lakay li a? Mezi Jean Paul gen w avèl video. Monchè, kote li ye lakay mwen, m pa nan afè zè. Mwen lakay mwen, gen sa ka rive kay nenpòt ki wè. M ap mande Jean Paul, kay nenpòt ki wè, m pa t konnen. Jean Paul, poukisa w te fèmen nan? Fèmen kisa? Ou fèmen telefòn nan. Oh, ah bon. Ebyen, jan w vle di la, ou vle di Jean Paul gen telefòn Brezil? Ah, eh, wi, ou te Jean Paul, ban mwen otorizasyon, silteplè. Ba li, ou mat pase. Non. Jean Paul di non, e fò nou respekte sa. Ah, vre, vre, w ap fè moun sispèk sa k ap pase a, ou di non. E verite, e verite. Ba yo konsa, fò bay otorizasyon. Mwen konbyen fè menm yo bloke m. Ou tande? Ba otorizasyon. A di nèg sa. Bon sèl bagay m ap bay Jean Paul. On Ayisyen. Se pa nonmen non nèg la mesye. Bon frè, bon frè madanm nan la sou Facebook. Bon, pa bezwen konn sa w ap di a non, paske depi w wè w la w pran tan. Tande, tout sa w di bon. Ok? Gen nèg ki kòmanse pran kriz la mesye, yo mèt lage l san filtè. Sèl joure nou pap joure manman lòm nan. Ou tande? Ay, Jean Paul wè la avè m nan, Jean Paul a fanm nan men lè pou Jean Paul m sispèk li te mande yon ti bagay se. Wa bo. Sa te bay Jean Paul anpil pwoblèm men m reyalize ba. Misye fè anpil efò. Bagay la fè efò. Non, sa vrèman di mesye. Lè yon nèg pa konn yon lang mesye, ou wè l fè si. Paske yo ka panse manti moun ap fè. Yo pa dwe ap meche telefòn. Jean Paul, Jean Paul. Ou gen 3 mwa nan men w. Piblik lan bezwen vizaj ou, gad vizaj. Pa manyen tèt ou Jean Paul. Ok, kòman, yon kesyon pou ou Jean Paul. Kòman ou konn di lè ou bezwen degaje w avèk blan? Non, pale la. Pa bagay pèsonèl non. Trump! Pataje, pataje! Jean Paul, gen anpil bagay la ki ta vin sou ou, men bagay yo ta vin sou ou, men gen zen ladan yo. Gen zen ladan yo. Non gen zen, gen zen. Gen zen. Nan lakou lakay gen zen, men ou konnen. Mesye Ayidè, ou mèt di. Non monchè, m pap pale sou ou. Ou konnen patnè pa mwen, monchè. Ou konnen se de chòv nou ye, men kò la pi rèd. Monchè, toujou sa. Toujou sa ba. Mwen bezwen yon moun, mwen bezwen pou nou jistifye sa. Nan 2 nèg sa yo, kiyès ki pi chòv? Yes. Wi, wi. Nan 2 nèg sa yo, kiyès ki gen. A, B. Fanatik ap gade nou. Ki fanatik? Ou gen fanatik? Ou gen fanatik? Bon, m pa bezwen konn sa w di a. Ou pa gen telefòn, M pa bezwen konn sa w di a, non. E nèg ki gen telefòn ki gen fanatik? Yon atis pa yon jwèt mesye, nèg la gen fan. Ou gen 5 an Brezil ki vin an ti de peze sa bèl la wi, bon, sa e pou ou? Non, sa e telefòn w achte Ayiti. M pa kwè gen nèg ki sou mwen. Bon, bon, prete. Non, non. Ah, fè piblik yo wè. Pa fè sa, m pa gen, m pa gen, m pa prete. Sa e mwen. Bon, m te di m ap prete w ba sa, w ap fè manti monchè. Kote w jwenn? Bon, pòv ou ye. Non, an gen kredi, m te di m ap prete l sou kredi pou ou monchè. Son pòv. Sa di konsa yap prete mwen ebyen. Peyi Brezil la vin nan pòv. Bon, bon. Lè. Nou gen. Gade, gade nou, gade nou byen. Tout sa e telefòn mache Brezil yo, wap wè. Telefòn sa, se telefòn. Jean Paul pral pale nou, ann tande Jean Paul, ann tande Jean Paul. Davidson vin Brezil olye pou ta koze a yon brezilyen li genlè plis anvi lage kòl nan manje kawòt la pito. Kòman mesye, kòman? Kòman sa, kòman se enfòmasyon sa? Pa kòman ayisyen non nou menm pou ta vini wap vin gate. Bon Davidson, Davidson, bon nèg ki vin fè bon nèg ki Glacis Joseph, salitasyon pou ou. Non pa gason wap di, wap di gason bonit. Oh! Si tout moun makorèl t ansanm avèk tout jounen t te. Non, li lèm di sa tou wi. Lèm di ou se bonit. Non, prezidan renmen moun gran tay vre. Bon, map bon, map di yon bagay, bon, tankou, bon konnen, bon, chak moun gen yon istwa pou yo ap rakonte nan vi yo baz. Monchè, m pap manti, m toujou, m te fè, m te fè yon ti pale sou sa kanmenm, lè moun fèt vin Brezil baz, ou pase mizè anpil. Bon, m gen anpil moun ki te nan travay lan, kounye a gen sa ki oblije pran wout la, jan Brezil, jan Brezil ba yo te di, m pa di m pase mizè Brezil, men m di w lè epòk kowona ba yo te vrèman ap di nan Brezil, sitou pou travay yo, sa fè nou mal anpil. Lè w wè gen de seri de nèg k ap pase esperyans la, bagay yo te vrèman terib. Non monchè, èske se sa m ap rive la? Lè m ap byen gade men kolega bò kote m nan la, sa te vrèman choke m anpil men li ka tache yon gwo kounya gade bon ti bagay nan peyi pa la, ti bagay nan peyi Ayiti. Bon sa m di w la. Ee, n ap wè, n ap wè. Bagay sa yo te achte nan men makorèl yo, bagay sa yo konn gentan fini. Lè bagay la pral fini nan peyi pa, bagay la. Atis lan kanpe, atis lan gen repons pou ou papa. Bon lòt nouvèl ki pi bèl. Jou Ricardo rive nan PEFA, bon devenn pou li, chans pou PEFA. Li renmen travay la pou li vin travay. Li sot lakay li, li bliye. Sa te di anpil vre. Lè li rive. Epi te gon lapli. Ou konn bagay la. Oh, m te la, m te la, m te la. San rad la ou pap ka travay non. Oh, fò tounen. Ya. Lè yo rele m. Se bagay pou nou pa janm bliye nan Brezil. M di Ricardo fò w retounen lakay ou ak de rad la. Vrèman vre li retounen. Lè a ap rive, pi gwo pwoblèm ki rive li, pito, sa k bèl la, li ta chache yon, li ta chache yon sachè nwa, tande, li met rad la, sa k bèl la, li met rad la sou li, kounye a rad la mouye, Ricardo mouri. Epi pa twò menm apre. Pa twò menm apre. Nou wè sitiyasyon yon nèg nan Brezil. E depi w nan Brezil, fò w travay di mesye pou w kapab peye kay. Sa k bèl la, ou konn sa k bèl la? Patwon te fè Ricardo tounen poutèt rad la kounye a li di, retire rad la, travay asi. A chemizèt la, bagay sa tèlman grav. M te sonje bagay sa anpil. Pwoblèm sa bay Ricardo. Kiyès ki te B nan nèg yo mesye? Nan tèt chòv yo, nan tèt chòv yo, kiyès ki te A, kiyès ki te B? Bon, misye se A. A non. Ebyen, B an, B an pi chòv, daprè sa Glacis fè konnen, Glacis Joseph. Nou bezwen lòt kòmantè pou nou konfime toujou. Ou konnen nèg la fèk 1 a 0, 1 a 0 sou li. Kote A, kote A. Men A, men B. Non, se A. Se mwen A. Men pa bliye, li ka plis nwa. Li pi jòn, men se nan ale vre, Non, monchè. Li yon lòt ane konsa pou li ka rive dè tèt li. Non, daprè sa ou fè konnen, Davidson ret de tchas. Lè l ap marye avèk lè l ap mouri. M te ka di w. Li ret de tchas pou l kwè devan tèt li. Lè l ap marye, lè l ap mouri. Bon, a ou pa vin Atibonit. Pa wè lè y ap mouri ap jwenn li non. Bon, mesye, m gen yon kesyon pou nou, m gen kesyon pou nou chak. Mwen wè yo vann ba, yo vann pwodui pou yo mete de, pou leve cheve. Èske, èske n ap achte yo? Jèn gason pa wè? Jèn gason. Reponn mwen mesye, reponn mwen. Pwodui yo vann pou pase, pou nou gen cheve, èske n ap achte yo? Ou di, enben, kòm m wè vwazen Non, m gen pwodui, si yon moun bezwen pwodui, Men, pa bliye m wè vwazen an pase, pa janm gen, pa janm gen cheve. Li genlè enposib pou vwazen an, mesye. Fè konnen, fè konnen l depanse 300 riyal chak mwa pou devan tèt li sèlman. Talè m ap rele w. Sa k pase la? Pa gen yon nouvèl la, pa. Oh madan ti frè. Madan ti frè pa rèd non. Mesye fò nou fò nou respekte sa tou. Talè m ap rele w man. Fò nou respekte madanm nèg yo tou. Ou wè sa k ap di a? Sa k ap di a se ki lè? Pa bliye. Non ti frè gen bèl madanm. Ti frè. Afiche madanm ou Davidson. Pa bliye yon lòt bagay. Davidson mete pwogram sou telefòn li, madanm li mete pwogram. Bon kounya la m di w rele madanm ou lan w pap ka. M kapab. Li kapab, li kapab. Kòman sa kapab la? Ou pap ka. Fè bon prèv la pou mwen. Ou pa vle avèl videyo. Ou vle wè prèv la? Ban m avèl. Met madanm mwen pa bon. Ah ou mèt bay li, Ou pap ka bon, eseye baz, eseye baz. Non, li pa ka eseye baz. Mezanmi, yon sèl bagay. M ta, mwen gen yon kesyon pou nou. N ap di madanm, madanm. Èske nou marye? Bon. Ah, bon. Si nou ta di, si nou ta di la nan mitan 3 pale. Non, men fiyanse, fiyanse. Sa? Men misye mete w la. Men non, nan de mo pa yo, men nan pil mo. Ah, monchè, ou met twò, twò gwo mo, monchè. Pa bliye nèg la ka fre pandan li sot pale. Tande sa? Bon, ann pale non. Nan ki sans ou di sa? Men sa nou panse de fiyansay sa? Bon, ki Nèg la di l fiyanse, e pandan l rive Brezil, li fiyanse. Bon, kòman fiyansay sa fèt? Ou konnen, Nèg yo. Konn kòman Ayiti a ye. Depi w gen lajan, ou sèvi. Depi w al pati. Depi w gen lajan, ou sèvi. Nèg yo fiyanse pa bluetooth mesye. Pa bluetooth menm. Wi. Bon, men m gon kesyon. Poukisa Rika gon fanm ki pase mizè avè l. Woy monchè sa monchè. Ki pase mizè avè l. Menm si a Brezil, fanm nan ede l. Lè Ricardo wè l sispèk li pral depanse yon ti kòb pou fanm nan, li fanm nan jwe manman l li kite fanm nan. Sa w panse de sa Gandj? Bon, kite m di w. Non, m pa poze kesyon. Poze Gandj kesyon. Sa w panse de bagay sa Gandj? Bon, daprè sa m panse. Èske w panse kòman. Bon, pou mwen bay polis. Eh non, non, m ap poze w kesyon aprè m ap poze polis kesyon. Èske se paske yon fanm. Menm tande, si w pa ka reponn kesyon an, di w pa ka reponn. Ok? Ricardo gon fanm Ayiti. Ou konnen bon, depi sa fè yo di fanm toujou ap nan pase mizè ak gason, paske gason engra. M ka pran egzanp la sou Ricardo. Non, men si w t ap pran moun ki pa gen memwa, ki moun ou t ap pran? M t ap pran Ricardo. Non, paske fanm pa gen memwa. Si yon fanm ta kanpe, yon manman pote 9 mwa nan vant. Non, tande sa m pral di w la. Kite m pale. Non, non, kite m pale. Tande sa m pral di w la. Jounen jodi a, pou ta yon fanm, fanm nan kote ye, konnen pi alèz, pi dwa fanm nan bon. Ou pase sot Manti fanm nan, manti fanm nan p ap janm pa di sa. Sa pa pou Ricardo di, sa son pawòl Ricardo fè, dekwa pou l ka pa depanse pou l antre fanm nan. Non. Son fanm ki, yon fanm ki pase mizè a Ricardo. Tande. Non, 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 fanm. Non, Ricardo pa t janm renmen fanm nan. Daprè sa m konnen. Depi Ricardo jwenn yon brezilyèn, ni anfòm ni bèl, Ricardo di a, m ap kite madanm mwen. Pou pawòl mwen. Tande sa m ap di. Non, Ricardo pa t janm renmen fanm nan, mesye. Sa son pawòl Ricardo bay. Ti frè, bon, di chak moun nan pral bay verite a, l ap ekspirime. Sa Ricardo a fanm. Nan mande misye ki prèv li genyen. Ki prèv ou genyen? Dènye fwa ou tounen ou di a ou pral padone fanm nan li pat janm manman w vre. Lè w al sou lè w gade sou WhatsApp fanm nan ou wè l afiche l avèw. Wè misye, Bondye fè mesye nou nan Brezil la nou gen pou wè. Wè brezilyèn, kòm tande misye gen pou l antre madanm li. Depi misye antre madanm li brezilyèn nan pran ni ti tenis li te ba li an, lap pran ni ti mayo li te ba li yo. Brezilyèn pa renmen anyen pou ou. Èske gen sa nan Brezil tou mesye? Kote ye la, se ti de. Brezilyèn son nasyon ki pa janm fin bon bagay. Gen lè kote yo pa lavi isi. Gen lè kote yo pa lavi li isi. Y ap vin a paske gen nèg la m konnen wè lakay yo chaje mèb. Imedyatman yo antre fanm yo te gen Ayiti an, kay la ap vid. Y ap vin a machin y ap vin pran. Se lè kote yo te rete a ki soti a pwoblèm nan. Mwen pwoblèm ki rive mwen, mwen gen zen, mwen toujou di sa. Mwen chak jou di sa, mwen gen chak ti kòb yo pou mwen kenbe paske pa gen mò. M toujou di bon ti kòb yo. Mesye, lè n ap mouri nou mèt ban m nimewo katon nou sèlman. Kòd modepas katon an. Ebyen, direktè lè yo ba w nimewo katon sa w pral fè avè l? Non, n ap ka Pou m bay yon bèl antèman. Mwen pa w gen kòb non. Mwen konnen m nan yon peyi, m peye bil depi m mouri se sèl mete m nan yon twou. Bon, bon, yo p ap kite m fè. Hein? Ale pa pou ta pran nimewo 4, ou ta voye bay fanmi an. Mesye, ti kout manke nou wi mesye. Ti kout ta sipoze vin la wi. Bon bagay di m sispèk genlè pa gen kleren pa gen gwòg. Non. Non gen gwòg, gen gwòg a gogo. Mwen gon ti nèg sa wè sa wont. Ay nèg yo depi wè yo gen moun avè yo, yo pa konn solèy kouche, yo pa konn solèy chwe. Ou wè sa ap gade a. Kounye a yo mande kote kilè ap gen jou. Bon sa gen moun konsa bon. Bon, ou konn sa w ap fè, bon pa konn kòman. Sa k fè la, misye pa menm konn si. Nèg lan gason mesye nou dil pap ka fè èske si lap fè poukisa kesyon sa menm. An la pwent manje. Misye pa ka fè. Kite m di w, si w ap fè la pwent. Non, gen nèg ki di misye pa fè YouTube, je misye sale. Non, bon konnen. E, baz la, e non baz, pòtab nan madanm nan rive Brezil wi apa. Paske ou wè si fanm Ayiti a pito, ou wè si fanm Ayiti a, ou wè gen 3 zan. An reyalite mesye tout moun. Mesye kòm nou tap pale de mwen, show a vin pi rèd. Map bon ti pale. Mezanmi pa banm manti non mwen ki kite Ayiti ou pa gen pou plis. Pa gen 3 zan. Monchè bagay la rèd paske te gon vwazen ki tap travay avèm, li nan 4, li nan 34 ans, lèm gade m tande li gen mennaj. Mennaj, an nan laj ou gen mennaj? Misye si tèlman fache avèm, misye mande m batay. M di kalman ou pa bezwen bat, ou pa bezwen goumen avèm paske on jou fò w mennen l. Poko mennen vini vre, fanm nan pa menm desann nan èpòt la se on lòt li. Oh nou wè. Sa bay lapèn mesye, sa bay lapèn. Pa bliye, gen fanm ou met sou konsyans ou, fanm nan jèn pase w, fanm sa e gade li gade w, y ap itilize w gad si pa antre Brezil. Yon sèl bagay, y ap gad pi antre Brezil, li konn se nan paradi y ap vini, y al gade jèn nan fè apre. Sa sèlman. Ay mwen m te gen Jedeyon, Jedeyon konbyen fra? De fra. Li antre 2 fanm, youn pa ret lakay. Se pwoblèm sa jèn gen jèn gason k ap pase nan Brezil ki kite mennaj yo. Non, pa bliye Ricardo ka pran fanm isi a, men pa gen fanm Ayiti. Wi, misye pa gen fanm Ayiti. Bon Ricardo konfime pou nou. Eske sa nèg yo di an se vre? Monchè, m te gon fanm Ayiti vrèman. Te vin gon kerèl antre nou, sa vin pase mal bon, nou kraze kite sa. Bon ou konte pou yon blan, yon brezilyèn? Bon, m poko konnen. M poko konnen si m ap pran yon brezilyèn oubyen tou, si m ap kadastre yon ayisyèn ankò. Bon, bon. Nèg yo pa pale kreyòl non, se kadastre a yo ye. Non, jan peyi a ye, kadastre a vin kadastre a. Bon, li pale di kadastre a pase w ap konnen si w ap bon. Ki lè ou ka di kilè ou kadastre a yo? Yon sèl bagay Jikèl, ou nan fè fala, fò travay pase. Yon kote ki ta ye, pa menm jan li ye kounya non la. Mwen se Èske w gentan Ayiti deja men? Ou ka ale pase, men si je w wè sou rezo sosyo a, sa w te bezwen wè ankò? Zòrèy pa konn pi long ke tèt non frè m. David, kilè w ap retounen Ayiti? Bon, anvan m ta poze w kesyon sa, anvan m ta, koute, koute, anvan m ta poze w kesyon sa, parèt devan, mande yon moun ki gen 10 an Brezil kilè w ap fon kout al Ayiti. Ok, misye pa vle reponn. Ti frè kilè w ap retounen Ayiti? Gen ki ap poze w kesyon. Gen ki ap ale anvan w. Men li mande kilè w prale, si pa gen lè pou ale, ou ka toujou konn gen lè. Ti frè ann ale, kilè w prale, kilè w prale Ayiti? Mwen menm, m pa gen jou, m pa gen dat. Ok, Jean Paul, kilè w prale Ayiti? Bon, mwen a Ricardo pou pwosesis ki gen la. Pou pwosesis ki rete la. M panse Ki pwosesis li ye la? Eske moun yo ka konnen? Bon, nou se jèn k ap panse. Sa vle di nou vin isi a, nou pa ka vin fè tout tan n ap travay pou moun wè sa m di la. Bon, nou gen pwojè pou Ayiti? Nou gen pwojè pou Ayiti, men lè nou pral Ayiti, fò n al an granmoun, fò nou pran bòs. An granmoun kòman? A zam oubyen e priyè nou pral mete sou nou? Nou pa priye. Lè nou rive Ayiti, nou fò n ale an granmoun. Pa bliye tout moun ki an granmoun Ayiti, se sa. Ayiti pa gen Se Ayisyen m kwè w konprann sa. Non, pa bliye m di w sa, tout moun ki an granmoun Ayiti, se sa. Ou tande? Paske toujou tande la machann di Granmoun, granmoun nan se sa. Ou tande? Pase ou pa konnen ou devan granmoun lè w gade wè w tonbe. Ou tande? Ay mwen menm m pa don moun m pa pral Ayiti, m pa gen jou, m pa gen dat. Konsa tou ka rive nan Brezil la. Non, men fò w antre fanm nan, imajine ou marye, ou se yon mesye marye. Èske kòman ou fè pou fè. Ou se yon mesye marye, ou wè tout tan sa, ou gen 4 an deyò. Ti frè. Ou pandan 4 an ou gen deyò. Se kite m deyò. Bon, mwen menm, m pa antre nan pèsonalite moun. Non, pa gen antre nan pèsonalite moun, swa pa gen. Anpil bagay anpil. Wè, jounen jodi a, m soti nan pèpa, si te gen posibilite, jodi te demen, te ka fè. Si moun konn, menm dirèk la konn bagay la, wi dirèk. Ou konn De kisa l ye la? Ou konn bagay yo pa fasil pou antre moun. Bagay yo pa fasil, se vre. Bagay yo pa fasil. Ou konnen la, nou gen posibilite la, nou nan gwo konba la pou nou te ka jwenn posibilite pou nou antre, nou poko ka jwenn. Non, madanm ou pral avè w ti frè, ou pa bezwen pè. Ou pral dòmi a fanm ou. Pa gen cho. Jan w tande l la. Ou vle di fanm ti frè paske. A vle di ou vle di m la lè sa gran Jak fèk kare rete nan lapwent. Bon, non, non, daprè sa, daprè sa. David èske w nan pwosesis lan tou? Pale avèk moun yo. Daprè sa yo rapòte yo vè yon li gon timoun nan men l. Li gon timoun mezi pawòl. Li pèdi pawòl li. Li bat tout koze Ayiti e pandan l Brezil fanm nan reponn li. Pandan l Brezil fanm nan reponn li. Mesye, poukisa yo di yo rele nèg lan Glanj? Glanj? Bon paske ou gwo byen grosso modo. Bon mwen sa jan moun di a poko janm anyen. Se paske brezilyen an, brezilyen depi yon moun gran tay, li toujou bezwen nou nan yon peyi, kòman yo di sa? Travesti? Se sa yo renmen fè, paske nou son nou nan yon peyi masisi sèlman k la. Paske nou renmen wè kote. Bon, bon, avan lè w di m ou konn yon masisi. Non. Sa sou mwen di li pa nan chwa. Mesye, mesye, fò n fè pridan paske gen anpil, gen anpil gason ki gen resanblans fi. Fò nou pran Non, pa bliye yo ka di m fè pase mwen, yo ka di m konba. Polis, Jeff, Jeff pale avèk ou wi. Misye di w nèg chòv. Non, Jeff konn sa y ap di a. Jeff konn sa y ap di a. Bon, Jeff se. An palan konsa Jeff mesye premye fwa m wè ayisyen lèd Brezil. Gade sa k di a. Premye fwa m wè ayisyen lèd konsa Jeff konn se lè w bwè yon kafe kò kò mete yon grèp pou yon kafe. Jeff men nan kò w, men nan kò w Jeff. E, m pa ba nou manti mesye. E paske brezilyèn pa konn pa gen refiz wi baz. Tout bon. Mwen gen enpresyon, wè si Jeff pa t gen dan, li pa t ap ka ri non. Sa bèl wi Jeff. Ou pa t fè misye reponn a sa l di w la. Li nan pè fa frè m nan, lè w boude sou nèg yo la frè. Sa li di se sa wi. M konnen nou, bon. Jeff nan pè fa e di mon di konsa bon. Si te, sa li te di ankò si te pitit li, non li te chat li pa t ap janm travay avè l konnen. Bon, Jeff ou te bezwen w jwenn, sa fini. Antouka Jeff. Sa w gen w pouse konsa? Sa w gen w pouse konsa? Ou pouse twòp wi menn. Paske travay yo twòp epi. Travay prese twòp epi papa. Fò manje wi. Pase talè, ti frè pran abitid. Chak l ap vin travay, li pote manje ba m pou l sòti. Non monchè, m pa gad manje nèg, m pa konn nèg manje. Non, m pa nan bagay sa. Sa pa ladan l, sa pa ladan l. Bagay sa pa ladan l, sa pa ladan l, bagay sa rive twò lwen. Nou ka pale. Sa pa ladan l. Se san filtè. Ti frè, èske yo mèt lage? Lage? Sa pa ladan l. Afè pa ladan ti nèg la p ap manje a, li pa konprann. Paske nèg la gen madanm li Ayiti, li gen pitit li Ayiti, fò l antre madanm li, oblije pa manje. Fò nou wè sa, fò nou wè sa mesye. Manje gason a manje fi li pa menm, fò nou konn sa. Non men ti frè pa fè sòs met sou li. Yo di moun nan ou nap tann kote la. Men tout tande ap di pa gen sòs la frè m nan, se pa prezidan nan kòt ki manje pou li, non li grangou. Kote w ye la ou nap tande cho a. Non, bay manje pa lajan. On sèl bagay. Ou pa ka nan manje nèg la men. On sèl bagay, on sèl bagay m ap tou di sa la. Ou pa ka nan manje nèg, ou pa ka. Men oh, cho a prèske fini la wi men. Prezidan nan ka pran sa nan men, men pa bliye fanm ayisyen an vini k ap pran miche siyòy sa nan Ok, ok, n ap Se genlè bon verite. Pa bliye, gat, gat, men, kole tèt ou a Ricardo, pa pran dife la. Pase kò la chèch twòp. Bon, pou nou, bon ti jènjan, byen nòmal, byen kanpe, ou konprann? Gade byen, pa jan po a. E menm yan, on zèb yo rele zèb ginen, donk pase dife a. Mezanmi, mezanmi, Ayisyen yo vin nan Gen nèg ki ta renmen gen cheve, yo pa gen. La tout moun ka di sa. Bon, w ap tire pren, mesye, n ap tire pren nan cho a. Pa, si n ap pale, pale dwat, mesye. Brasil, si ta bezwen, y ap mande w achte. Wi, y ap mande w achte. Mwen menm la pou tout moun ki bezwen devan fote, yo di. On sèl bagay, gen nèg nan Brezil, monchè, m p ap ba w manti. Yo fè anpil nich nan tèt yo, tankou ra. Men gen anpil, men ey, mesye ta pral yon vwazen pou ta wè lajan fè cheve sa pou mwen kite kò la konsa, ta pase pi lajan menm kleri la. Bon, e pa tout sa, tout moun gen yon fason yo renmen. Non, prezidan nan genlè renmen konsa tou, papa. Non, non. E bon, konnen yo san refi. Non, ou konnen prezidan renmen nèg yo tout grimas monchè. Ou rache mal yo renmen w. Vwala, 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 wi. E cho k ap fèt la. Wi, sa m pou ou, nan sans sa m pou ou, nan sans sa. Dat ou Brezil. Ou ka renmen, chak fwa w pa gen chay ou fè. Si se mwen k ap vin la Rika, m ta tchebe Rika, m p ap ba w manti, m ta bay lave. W ap peye, w ap peye, w ap bay kòb pa kamèt pou ka pase moman avè yo, sa w panse de sa? Ou konnen, fò m di w sa, nèg la pa genyen. Si pa yon paramèt la pa genyen. Li la bay kòb pa kamèt. Wi, e men, li pa genyen. Di m ki Ayisyen, di m ki Ayisyen k ap jwenn yon bagay gratis k ap prefere achte. Apa talè, li pa gen kòb pou li bay paramèt la, li fè pa nan lis la. Sa li bliye sa fè. Ebyen, ti frè pa ti frè, epi sa l fè tou gen madanm li Ayiti, baz. Sa k te di sa? Tèt djòl nèg la. Wi, e konsa ba yo ye. Kòman Rika pa gen madanm la? Sa w fè M gon kesyon pou David. LP avèk kafe, sa w plis renmen? Kisa? LP avèk kafe, sa w plis renmen? Bon, ou pa di sa k LP a. Bon. Misye gentan konprann, li sou men. E pwofesè l ye. Pale, pale. Non. M pa bezwen youn, m pa renmen youn. Ricardo, LP avèk kafe sa w plis renmen? Monchè, mwen m pi pito LP a menm, paske nan moman sa la, m pa gen moun sou kont mwen, m pa gen moun kòmsi k ap fè m fè jalouzi, m ap fè jalouzi tou an, m pa nan jan de bagay sa yo. A ki men w pran l? A ki men w pran l? Bon, m pa bat li. A vrè di, m gen lontan. M pa konn depi ki mwa m fè yon jan de bagay konsa. Jean Paul, Jean Paul, mwa w pri papa, genlè. Depi m bezwen, m rele, kote w konnen m konnen an. Ou konnen semèn pase a gon blaze k rele li, li bal on moun sou wout li, li bal, olye pou moun sa pral depoze Andreas, pito fon èlpè wi. Jean Paul. Reponn non. LP avèk kafe sa w plis renmen? Mwen m pa renmen youn paske m son nèg ki fidèl a madanm mwen. Misye fidèl Castro a madanm li, trè byen. Brezilyèn avèk ayisyèn, eksperyans ou fè, sa w plis renmen? Monchè m pa fè eksperyans, m poko fè eksperyans. Ou poko fè eksperyans? W ap fè m pale? Pral gen zen! E menm non m ka bay la. Bay. Edoz. E non, ou kwè nan sa l di a? M kwè ladan l. Gen lè w ka fè kamera fè sa. Menm li menm li kwè. Ou ka fè sa kamera fè sa. Si l ap gade chwa li, l ap. M mèt lage. Non, w pa lage. E lajan lago a wi. Bon, pou nou pa. Men cho! Ou ka fè kamera fè sa. Sa m ap pale kou, pale pale dwat men. Non, se. Jan m pale pale dwat. Jan fò vin dwat wi. Fò vin dwat. Jan bon gen moun ki gen de fanm wi. Depi w gen ti bagay nan men w gen de fanm. Èske w konnen m gen de fanm? Èske ou pè pou w gen de fanm? Èske w konnen m gen de fanm? Men, on kesyon, on kesyon. Èske w konnen m gen de? Gen kèk bon kesyon. Ou mèt pale pa avè m. Ou sèl fanm ou konnen gen anpil moun nèg ki vin nan Brezil, yo toujou bezwen on sou kote, ki se on fanm. Men aprè, fanm yo vini ba yo. Gen nèg ki pran souflèt. Ebyen, gen sa, sa k rive moun nèg nan Brezil yo. Nou konnen depi nou nan de fanm, mesye n ap pran kou. Mwen menm, sof ke m konnen, men sa m ka di. Sof ke m konnen gen nèg nan Brezil nan la, imedyatman, madanm yo vini, brezilyen yo gen pou leve lakay yo. Ou ka wè lakay nan katye plen chaje ansanm avèk mèb, ou gade machin, machin parèt, yo vin leve tout bagay nèt. Mesye, mwen e pre n ap tire mesye, a kiyès n ap pale menm? Èske nou ka fè yon swiv mwen? Veye lè nèg yo ap fè cho, si yo janm pale. Gade la. Ay brezilyen nan li menm li gon konsèp, imedyatman li wè yon lòt fanm. Li wè yon lòt fanm, li tande w gon lòt fanm, sa l te ba ou yo l ap pran yo. Ebyen jan konsa pap pi mal non. Ou konnen. Men li ka mouri tou. Nan koute la fèm, nou pa bezwen fè anyen. Annik ou te konn fè vin rapid ou pa fè vin rapid men li ap difisil pou sove wi. Ou tande? Al sove yon lè ou pa pran kòb. Ay gen nèg, gen ayisyen ki kòmanse gen wifi nan pye yo la. Mesye, èske nou konnen n ap kraze relasyon Janko? Non, nou pa fè sa non. Non, ou kraze relasyon li ye, mesye. Mwen menm m dout de sa. N ap bay manti a mesye, n ap bay manti. Non, ou kraze relasyon li ye, mesye. Bon nou wè Jean Paul son nèg ki sensè a madanm li epi l trè fidèl e madanm li kwè nan li tou. Son Fidel Castro misye ye jan nap gade la. Bon direktè w di sa vre men m pa kwè non ay Fidel Castro a frè m nan e pa menm jan Jean Paul non ou konn sa paske Fidel Castro a yo wè la rete menm si tap touye li pito te nan douch la li fon kòman yo te di sa èlpè. David David Pwofesè pa m kisa LP sinifi bay mwen yon definisyon. M te ka di w sa w konn fè nan Sa w konn ap fè a. Sa m te kenbe w an lòt afè nan videyo. Ok sa fini, sa fini, sa fini. Monchè, daprè sa yo rapòte yo fè konnen Davidson tèlman bat LP, pandan ti Keldo pral benyen nan douch lan sot tonbe. Bagay la blayi atè a, pèp misye atè a. Monchè, pwoblèm ki Arika. Mesye, gwo pwoblèm Sa ka rive nan douch la, mesye. Mwen, m sonje yon lè, m ta prale. M ta prale nan seyans la, m kwaze lè sa m. Non, si w ap pale pa vin di. M pa vle lage, non, m pa vle lage l twò klè pou moun yo konprann. An pran egzanp, gade lè, non, gade lè Mazora avèk yon nèg k ap fè jeu sou wè nan. Lè sa li ta pote ploup, li ta Lè sa mwen vini di a monchè, m konnen baz la, m pap lage sa deyò. Ki bagay? E nèg sa yo. Nan travay baz y ap frape wi men. Nan travay nèg yo ap frape. Pa bliye gen yon nan travay la cho. Yo tonbe bon yo. Ou gade si sa ye vre. Epi l pa yon peche non. E yon peche, pa bliye sa e pa yon peche. Men wè, gen prezan e ou menm, eske li peche pou ou? Li pa peche pou mwen paske m gentan konnen m pa fè l. Lè w pa te fè a. Sa pa lesbyen men. Policeman men pa polis la diferan wi. Policeman gon bagay m tande yo rele ponp. Polis achte ponp. Polis achte ponp nan Brezil la. Se li ki itilize li. Li tou byen. Non monchè, li te bay, li di ponp sa, ponp sa, li ka bay nan, se tankou yon fanm li ye. Mwen m pa ka, m di Bon, li di ok, ok, bon nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka bay plis detay. Kite polis nou ban nou ti detay. Sa ki Sa k se li men jan ponp la fèt. Li di ponp la e tankou yon fanm li ye. Ponp la se yon nèg ki. E pa yon nèg, se ou ki ta Tande, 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 kite l pale, kite l pale. Se yon nèg mwen te, anfen, mwen sa mwen fè konprann. Li pran ponp la, li pidi yon ponp. Lè bagay la vin ak, li pidi, yo pote diri. Lè yo pote diri, m wè se pouli dri. Lè li di diri sa sa ye, li di se yon ponp. Apre sa yo pote diri pa, bon mwen m pa menm konn sa yo avè l. Aprè 3 mwa, nèg la kite. Kite lakwa li pran wout la, bon li di bon ponp la men ponp la la pa ba. Bon men bon se pwoblèm sa k pa bon an wi. Ou te mande pou li prete. Mwen menm m pa konn sa k ponp la monchè. Ou pa mande li prete? Mwen menm. Ti frè m gon kesyon pou ou. Gon kesyon pou ou. Tou dènyèman m te wè w men gen lajan w gen konsèp an tou, ou konsa w. Non. Sa k pase w menm? Non ti frè nou konnen sa k ap domine la se Faby voye l ale. Se sa k ap domine Fabi, se sa k ap domine Ti Frè. Pa bliye la Braze si ta vle, pa de bravo k ap bat non. Ay pou nan mitan ye la, si w pa tou pran libète tou, sa ka nan mitan. Ebyen tout moun wè sa. Mwen m bezwen ale avèk ou menm ki regrèt ou ale se de bagay diferan. M pa regrèt m pa ale non wè nan pè fa fanm di sa. Si m pa te nan pè fa ou. Rega non show se bon ti mizik bon ti mizik la show a tèlman bèl la. Ale nan pè fa si mwen byen, pa vwa m fè anpil tan lakay mwen. Ou tande? Wè jounen jodi a pa gen moun ki vle ret nan pè fa. Wè menm jodi a la si m pa de mwen pou ale. M pa prale bay. Ay pè fa kounya men gade bon men li men di kèl vin avan yè la di kèl de son pwoblèm. Men kesyon pou ou ti frè. Lè w te nan pè lè w te nan pè lè w te nan travay la ou te byen gwo. Men gwosè w. Lè li bon ale mwen se Mwen pa pèdi mwen pa pèdi gwo. Kòman nou vle m gwo ankò? Kounya si m ta di m gwo m bezwen m fè mesye. Non monchè ou te gon wòl anba kou w zanmi. Wòl? E mesye e mwen pa wè wòl anba. Mezanmi pa touye m nan pa touye m la non mesye. Sa k pase menm? Sa k pase? Èske manje ou pa manje? Paske w ap panse bagay, sa k pase? Ok dakò. Èske w ap èske w ap vin fè manje mwen chak jou oswa w ap kite fanm nan lakay la pou m fè manje? Oh. Degaje w. Ou t ap kriye. Ou t ap kriye. Men ti boy yo di w pa bwè ji, èske. Sa kapab rive. W pa bwè ji, w pa bwè lè. Si m pa bwè ji, m pa bwè lè. Bon abitid ti frè yo di w gen, sa, èske se nèg ou ka wè? Yo di lè w konn manje, ou kwit vyann, ou foure vyann li anba diri, dekwa pou nèg ki nan kawo la. Ey, pa bliye kraze. Pa gen kout dwòl non. Sa pa ladan, sa pa ladan. Mesye a fè gason do kiyè fè sa yo nou menm. Ey, pa bliye kraze. Èske nou mèt lage l nan cho an? Kraze lage non, pa bliye i konn moun ki te pote li a, epi moun nan ki te pot manje a vyann nan, li pa tou konnen l. Nèg sa yo fè nèg sa fon sèl mawon menm. Pa gen mawon non prèske. Ou tande? Nèg yo fè nèg yo mawon papa. Nèg la konn byen li anba manje se lè yap detoufe nèg yo byen.